Bonjour, bonsoir et bienvenue sou premye videyo sa ke n ap gen pou nou fè nan yon seri de videyo, de bout videyo. Y ap kout, yo p ap long, m espere. E nou pral montre nou e nan seri de videyo sa yo kijan pou nou e kreye chèn YouTube nou, mete done sou li, mete kontni, epi fè an sòt ke nou montre nou ki kote pou n al chache e jwenn kòman pou n kreye de kontni de kalite. Epi apre sa, monetize chèn nou lè nou rive e atenn objektif oubyen kondisyon ke YouTube mande pou nou monetize chèn nou. Donk, byenvini nan premye seyans sa, nou pral kouvri e ansanm avèk ou e 5 pwen. Alò, se 4 pwen de devlopman epi yon konklizyon. Premyèman, n ap montre n kijan pou nou kreye chanèl nou. Dezyèmman, n ap pèsonalize chanèl lan. Pèsonalize, n ap wè se rann li suivan jan nou vle l parèt lan. Ok. Twazyèmman, n ap fè yon ti gade rapidman kijan ou ka kreye premye videyo w. Epi answit, e pibliye videyo sa sou YouTube. Ok. Donk, pou sa, pou nou fè travay sa, n ap itilize, nou ka wè e ke m genyen anlè an la, m pral pataje avèk nou talè. Nou gen anlè an la e yon lòt tab nan browser an ki rele ChatGPT, ChatGPT. Epi yon lòt tab kote m pral itilize pou m fè, k ap ouvri sou Google jisteman, pou nou kapab kreye chanèl la. Donk, yon fwa ankò, byenvini. Ranje kò nou, nou pral pati. Wi, kòm nou sot di li, nou pral kouvri premye pati nan epizòd sa, ki se kreye chanèl ou. Ok? Ann avanse. Ok, e kòm nou sot di l la, e n ap wè nan kwen adwat la, nan kwen adwat ekran an, n ap wè kote li make sign in. Alò, premye sa n ap fè, nou prale sou, n ap ouvri browser nou, e n ap ouvri browser nou, epi n ap tape youtube.com, ok? Tape youtube.com, YouTube, nou tape li la, youtube.com, epi l ape, l ap nòmalman mennen nou sou paj sa ke nou wè a, epi adwat, nan kwen adwat, n ap wè yon kote make sign in. N ap klike sou li. Lè nou klike sou li, nòmalman, l ap ban nou posiblite pou nou chwazi yon kont. Kòm nou wè l ekri la, chwazi yon kont. Mentnan, e pou videyo sa a menm, m ap fè yon kont tès avèk nou. M p ap loge sou kont pa m. Donk, jis pou si ou debitan totalman, ok? Donk, w ap di, w ap itilize yon lòt kont. Use another account, ok? Ou klike sou li, epi lè w rive la, li di w ou ka seleksyone kreye account. Kreye account. Èske se pou biznis, èske se pou pitit ou, oubyen personal use? Ya, m ap di pou izaj pèsonèl. M ap kreye, je teste YouTube. Ok? Je teste YouTube. Sa se opsyonèl. Le fèt ke li opsyonèl, donk ou pa oblije ekri l, donk li opsyonèl, m ap sèlman ekri je teste YouTube. M ka ekri le tout en minuscule. Je teste YouTube. Ok. Klike sou next. La, l mande m enfòmasyon m sou ki lè m fèt. Ok. Enfòmasyon m sou ki lè m fèt. Ann di ke mwen fèt, ann di ke mwen fèt 5 mas, 5 mas 1942. Ok. E kijan mwen, èske m se mal, femèl? E mwen se yon mal, ok, m se yon mal. Donk, epi apre, m fè next. M fè next. Epi li mande m email address mwen, ok. Èske m vle itilize youn ki egziste deja, oubyen m vle kreye yon lòt? M ap di, m ap kreye yon adrès pito, yon Gmail address pito. Yo pwopoze m sa yo, sa se sa yo pwopoze m yo, m ka annik seleksyone youn ladan yo, men m prefere kreye pa m pito. M ap di ke m ap rele l, kijan m ta rele l la? M ta rele je teste YouTube, men ban m fè yon bagay ki plis fè sans. M pa vreman. Je teste YouTube. Ok? Je teste YouTube @gmail.com. Nou wè ke li ekri la. Je teste YouTube @gmail.com. Ok? Next. Ah, yo di non paske, jisteman paske gen non YouTube lan ladan, m sûr de sa, yo pa kite n fè l. Donk, ban m eseye kreye yon lòt. M sûr ke sa poko egziste. Dlo kokoye, dlokoko@gmail.com. Ann eseye pou nou wè. Yo pran sa deja. Se fou, hein? Pwopoze, sigjere m yon non anba videyo an, e nan kòmantè yo. Sigjere m yon non nan kòmantè yo. E, ok, jisteman, la, li enteresan, ban m tou ouvri ChatGPT avèk nou la. ChatGPT se yon zouti entelijans atifisyèl ke yo kreye. Ban m montre nou, ban m tou montre, pandan ke m ap goumen, pandan ke m ap goumen avèk, pou mwen jwenn yon non la, e pou, ban m tou montre nou, e sa nou kapab fè avèk ChatGPT, pa egzanp. ChatGPT se yon zouti ke yon konpayi ki rele OpenAI li kreye. Ah, m okipe kounye an. Wi, m t ap gade, m pral montre nou la, e ban m kreye yon new chat avèk ChatGPT. ChatGPT se yon machin, se, ok. Ban m di ke mon nom c'est je teste YouTube. En un mot, ok? Je teste YouTube. Proposez-moi cinq noms d'utilisateurs pour un compte Gmail. Et puis enter. Boom. Voici cinq suggestions de noms d'utilisateurs Gmail basés sur je teste YouTube. M panse m ap fè sa, m ap pran sa, m renmen sa. Je teste your YouTube. M ap pran sa, m ap retounen la nan Gmail. M paste la, m ap retire your lan. Je teste YouTube. YT. M te ka met tout an miniskil. M fè next. Ah! Yo pran sa tou. Weird. Nou konnen timoun, ban m tou kreye Tube Boosters. Tube Boosters, sorry. Tube Boosters. M espere ke yo poko pran Tube Boosters. Yo pran Tube Boosters deja. Tube Boosters 2024. Voyons voir. Voilà. Epi yo di m kreye yon password. M kreye yon password. Yo di w konfime. Si w klike la, w ap wè password la. M pa vle nou wè password mwen. Epi, m fè next. Voilà. Ya, yo bezwen verifye ke se pa yon wobo m ye, ke se tout bon se yon moun k ap itilize chèn nan. Donk, m ap antre nimewo mwen. M ap kache pati sa pou m kapab antre nimewo m, dakò? M pa bezwen ke tout moun, evidaman, wè nimewo pèsonèl mwen, dakò? Wi, kòm nou sot di li, nou pral kouvri premye pati nan epizòd sa, ki se kreye chanèl ou, ok? Ann avanse. Ok, e kòm nou sot di l la, e n ap wè nan kwen adwat la, nan kwen adwat ekran an, n ap wè kote li make sign in. Alò, premye sa n ap fè, nou prale sou, n ap ouvri browser nou, e N ap ouvri browser nou epi n ap tape youtube.com. Ok? Tape youtube.com, YouTube. Nou tape li la. youtube.com. Epi l ap nòmalman mennen nou sou paj sa ke nou wè a. Epi adwat, nan kwen adwat, n ap wè yon kote make sign in. N ap klike sou li. Lè nou klike sou li, nòmalman, l ap ban nou posiblite pou nou chwazi yon kont. Kòm nou wè l ekri la, chwazi yon kont. Mentnan, e pou videyo sa a menm, m ap fè yon kont tès avèk nou. M p ap loge sou kont pa m. Donk, jis pou si ou debitan totalman, ok? Donk, w ap di, w ap itilize yon lòt kont. Use another account, ok? Ou klike sou li, epi lè w rive la, li di w ou ka seleksyone kreye account. Kreye account. Èske se pou biznis, èske se pou pitit ou, oubyen personal use? Ya, m ap di pou izaj pèsonèl. M ap kreye je teste YouTube. Ok? Je teste YouTube. Sa se opsyonèl. Lefèt ke li opsyonèl, donk ou pa oblije ekri l, donk li opsyonèl, m ap sèlman ekri je teste YouTube. M ka ekri le tout en minuscule. Je teste YouTube. Ok? Klike sou next. La, l mande m enfòmasyon m sou ki lè m fèt. Ok? Enfòmasyon m sou ki lè m fèt. Ann di ke mwen fèt, ann di ke mwen fèt 5 mas, 5 mas 1942. Ok? E ki jan mwen, èske m se mal, femèl? E mwen se yon mal, ok? M se yon mal. Donk, epi apre, m fè next. M fè next. Epi li mande m email address mwen. Ok? Èske m vle itilize youn ki egziste deja oubyen m vle kreye yon lòt? M ap di m ap kreye yon adrès pito, yon Gmail address pito. Yo pwopoze m sa yo, sa se sa yo pwopoze m yo, m ka annik seleksyone youn ladan yo, men m prefere kreye pa m pito. M ap di ke m ap rele l, ki jan m ta rele l la? M ta rele l je teste YouTube, men ban m fè yon bagay ki plis fè sans. M pa vreman, je teste YouTube. Ok? Je teste YouTube @gmail.com. Nou wè ke li ekri la. Je teste YouTube @gmail.com. Ok? Next. Ah, yo di non paske, jisteman paske gen non YouTube lan ladan, m si de sa, yo pa kite n fè l. Donk, ban m eseye kreye yon lòt. M si ke sa poko egziste. Dlo kokoye, dlokoko@gmail.com. Ann eseye pou nou wè. Yo pran sa deja. Se fou, hein? Sigjere m yon non anba videyo a, e nan kòmantè yo. Sigjere m yon non nan kòmantè yo. E, ok, jisteman, la, li enteresan, ban m tou ouvri ChatGPT avèk nou la. ChatGPT se yon zouti entelijans atifisyèl ke yo kreye. Ban m montre nou, ban m tou montre, pandan ke m ap goumen, pandan ke m ap goumen avèk, pou mwen jwenn yon non la, e pou, ban m tou montre nou, e sa nou kapab fè avèk ChatGPT, pa egzanp. ChatGPT se yon zouti ke yon konpayi ki rele OpenAI li kreye. Ah, m okipe kounye a. Wi, m t ap gade, m pral montre nou la, e ban m kreye yon new chat avèk ChatGPT. ChatGPT se yon machin, se, ok. Ban m di ke, mon nom c'est je teste YouTube. En un mot, ok? Je teste YouTube. Proposez-moi cinq noms d'utilisateurs pour un compte Gmail. Epi enter. Boom. Voici cinq suggestions de noms d'utilisateurs Gmail basées sur Je teste YouTube. M panse m ap fè sa, m ap pran sa, m renmen sa. Je teste your YouTube. M ap pran sa, m ap retounen la nan Gmail. M paste la. M ap retire your lan. Je teste YouTube. YT. M te ka met tout an miniskil. M fè next. Ah! Yo pran sa tou. Weird. Nou konnen timoun, ban m tou kreye Tube Boosters. Tube Boosters, sorry. Tube Boosters. M espere ke yo poko pran Tube Boosters. Yo pran Tube Boosters deja. Tube Boosters 2024. Voyons voir. Voilà. Epi yo di m kreye yon password. M kreye yon password. Yo di w konfime. Si w klike la, w ap wè password la. M pa vle nou wè password mwen. Epi, m fè next. Voilà. Ya, yo bezwen verifye ke se pa yon wobo m ye, ke se tout bon se yon moun k ap itilize chèn nan. Donk, m ap antre nimewo mwen. M ap kache pati sa pou m kapab antre nimewo m, dakò? M pa bezwen ke tout moun, evidaman, wè nimewo pèsonèl mwen, dakò? Ok, sito ke ou fin antre nimewo an, y ap voye ba ou yon kòd sou telefòn nan, sou telefòn ke ou antre an, ok? E kòm nou wè la, pa gen pwoblèm ke nou wè kòd lan, paske se pa yon kòd ke ap kenbe nèt, donk se yon kòd ki jis pasyèl, ok? Donk, mwen antre kòd lan. Mentnan, si ou pa jwenn kòd lan, si nimewo ou antre an, m pa konnen pou yon rezon ou pou lòt ou pa jwenn SMS lan, ou ka klike sou sa, bouton sa la, Get New Code, e recevoir un autre code. Epi ou fè Next. Lè ou fè Next, yo mande w fè sa, men sa an verite li opsyonèl, se oka ou ta pèdi email ou, oubyen enfòmasyon sa, kisa pou fè. Donk, nou pa bezwen fè sa, m ap skip. Voilà. Mentnan, la yo ba w privacy and terms, ok, ke ou oblije aksepte, ou oblije aksepte. Donk, ou klike sou j'accepte, la, I agree. Ou klike sou sa. Yo di w, èske ou vle konfime? Wi, ou vle konfime. Voilà. Donk, kounye an, yo pral ouvri pou ou yon espas YouTube kote se ou menm menm ki, e la a, kòm mwen si ke nou wè, m pa konnen si nou byen wè ekran an, timoun. Ah, les amis, pardon, m pa vle di timoun. N ap wè anlè an la a, yon J pou je teste YouTube, ki se non m, ok, ki se non ke m sot chwazi talè. E si mwen klike sou J sa, gran J an, mentnan si non w, pa egzanp, si li kòmanse pa yon lòt lèt, se lèt sa ke w ap wè anlè a. Donk, lè w klike sou li, lè w klike sou lèt sa anlè a, w ap wè la, li make Create a Channel. W ap kreye yon chanèl, ou klike sou bouton sa. Ok? Ou klike la, boum, epi l ap ba w posiblite pou men handle ou genyen, si w vle ou ka chanje handle an, men m p ap chanje l paske ou jis gade, ou rele je teste YouTube, si w vle upload yon picture, yon foto ou upload, nòmalman l ap enteresan ke ou upload yon foto la, e la ban m tou entwodui pou nou yon lòt zouti ke n ap itilize, m ap tounen la toutalè timoun, les enfants, les amis, pardon, n ap retounen la talè, ban m tou ale nan yon lòt zouti ke nou te kòmanse kou lan avèk li talè an, ki rele Canva. Ok, Canva. Mentnan, mwen anndan Canva, m bezwen yon foto, ban m di, ban m kreye yon design anndan Canva pou m wè si m kapab jwenn, ban m kreye yon design. Ban m ale nan home, ok? Ban m ale nan home Canva pou m wè si m ka jwenn, m ap tape M ap eseye jwenn, sa m bezwen la se yon foto. Ban m tape YouTube profile picture. M pa si ke m ap jwenn. Ban m gade m wè kanmenm. M ap eseye jwenn. Vwala. Vwala. Jan m te di n deja, n ap wè ke genyen ki pro, n ap wè ti ikòn sa, se pro, sa se moun ki peye, ki gen vèsyon peye yo. Ok, donk, la, m pa ta swete pran, m pa pral pran, non, m ap chèche pito yon foto ki pa gen imaj. Ki pa gen imaj, ban m gade, m ap chèche, n ap chèche, ki pa gen imaj moun, m pa bezwen foto moun, paske sinon, m p ap reyèl vrèman. Li pa twò bon ke ou fè sa sou entènèt lan. Men youn ki pa gen imaj, ban m eseye pran sa. Ok, m klike sou li. Sito ke m klike sou li, li di m la, m kapab pèsonalize template sa. Ban m klike sou pèsonalize. Epi, la, li ouvri pou mwen yon editè, yon editè Canva, ke nou abitye wè nan Word oubyen nan PowerPoint. Donk, ban m klike sou orijin la. M ap retire orijin, m ap make, pa egzanp. Anfèt, agoch la, nou ka wè lòt. Ok, nou ka wè lòt. Mwen genyen, èske m pa genyen, èske m pa genyen, evidaman, m te kapab pran foto pa m ki la, nou wè. E ban m pran, ban mwen pran, ban mwen mete foto sa, ok. Vwala. Evidaman, m sanble yon, m ap retire sa, m ap sèlman kite, m ap sèlman kite, m ap retire, m sèlman klike, m efase. Epi la, nou wè, m kapab seleksyone pozisyon. Epi nan pozisyon, li deja nan pozisyon, m chwazi milye, la. Vwala. Epi m gon foto, rapidman. Epi mwen, m klike sou share pou m kapab pataje. Pou m pataje, m ap jis seleksyone telechaje, download here. M download. La, yo di m ki tip de fichye ke m bezwen seleksyone, ke m bezwen telechaje. M kapab chwazi plizyè lòt opsyon. Ok. M ap jis kite l PNG. Epi m klike sou download. L ap pran kèlke segonn, etan done ke fichye an pa lou. Vwala. Li mete la. Donk, kounye an, mwen retounen, m ap retounen nan YouTube mwen. M retounen nan YouTube mwen. Fichye sa kounye an li sou machin mwen, ok? M ale tounen sou YouTube mwen. Ban m, e la, m ka upload on foto. Vwala. M klike sou upload a picture. Sonje m sot download, m sot download. Se sa, se li menm sa. Mwen klike sou li, epi m klike sou open. Vwala. La, m kapab aranje l suivan jan m vle, etsetera. M ka crop li, fè l ti monte desann, tou sa, suivan jan m estime ke l bon. M panse ke li bon. M klike sou done pou m di ke mwen ok avèk foto an, jan li ye an. Vwala. M gon foto ki la kounye an. Epi, èske m pre pou m kòmanse kreye chanèl la? Mwen pre, m ap klike sou kreye chanèl. Vwala. Bon. L ap vire, nou wè, l ap load la, l ap travay. Epi, li pral ouvri ban m entèfas kote pou mwen antre enfòmasyon sou chanèl mwen. M ap pran yon ti poz tou kout. Vwala, li di m la ke chèn mwen ap kreye, ap kreye entèfas la pou mwen, pran ti pasyans. Ok? Donk, m ap tounen talè. E pandan se tan, nou menm, eseye fè sa n ap fè an. Sa nou wè m ap fè an, eseye fè l sou telefòn nou pou nou kapab rekòmanse ansanm. N ap wè talè. Ok, sito ke ou fin antre nimewo an, y ap voye ba ou yon kod sou telefòn nan, sou telefòn ke ou antre an, ok. E kòm nou wè la, pa gen pwoblèm ke nou wè kod lan, paske se pa yon kod ke y ap kenbe nèt, donk se yon kod ki jis pasyèl. Ok, donk, mwen antre kod lan. Mentnan, si ou pa jwenn kod lan, si nimewo ou antre an, m pa konnen pou yon rezon ou pou lòt ou pa jwenn SMS lan, ou ka klike sou sa, bouton sa la, Get New Code, e resevwa un autre code. Epi ou fè Next. Lè w fè Next, yo mande w fè sa, men sa an verite li opsyonèl, se oka ou ta pèdi email ou, oubyen enfòmasyon sa, kisa pou fè. Donk, nou pa bezwen fè sa, m ap skip. Vwala. Donk, mwen genyen yon, mwen rele Je teste YouTube, epi mwen genyen yon Gmail account. Vwala. Mentnan, la yo ba w privacy and terms. Ok, ke ou oblije aksepte, ou oblije aksepte. Donk ou klike sou j'accepte, la, I agree. Ou klike sou sa. Yo di w, èske ou vle konfime? Wi, ou vle konfime. Vwala. Donk, kounye an, yo pral ouvri pou ou yon espas YouTube kote se ou menm menm ki, e la a, kòm mwen si ke nou wè, m pa konnen si nou byen wè ekran an, timoun. Ah, les amis, pardon, m pa vle di timoun. N ap wè anlè an la a, yon J pou je teste YouTube, ki se non m, ok, ki se non ke m sot chwazi talè an. E si mwen klike sou J sa, gran J an, mentnan si non w, pa egzanp, se li kòmanse pa yon lòt lèt, se lèt sa ke w ap wè anlè a. Donk, lè w klike sou li, lè w klike sou lèt sa anlè a, w ap wè la, li make Create a Channel. W ap kreye yon chanèl, ou klike sou bouton sa. Ok? Ou klike la, boum, epi l ap ba w posiblite pou Men handle ou genyen, si w vle ou ka chanje handle an, men m p ap chanje l paske ou jis gade, ou rele je teste YouTube. Si w vle upload yon picture, yon foto ou upload, nòmalman l ap enteresan ke ou upload yon foto la. E la, ban m tou entwodui pou nou yon lòt zouti ke n ap itilize. M ap tounen la toutalè timoun, les enfants, les amis, pardon. N ap retounen la talè. Ban m tou ale nan yon lòt zouti ke n te kòmanse kou lan avèk li talè an, ki rele Canva. Ok, Canva. Mentnan, mwen anndan Canva, m bezwen yon foto, ban m di, ban m kreye yon design anndan Canva pou m wè si m kapab jwenn, ban m kreye yon design. Ban m ale nan home, ok? Ban m ale nan home Canva pou m wè si m ka jwenn, m ap tape, m ap eseye jwenn, sa m bezwen la se yon foto. Ban m tape YouTube profile picture. M pa si ke m ap jwenn. Ban m gade pou m wè kanmenm. M ap eseye jwenn. Vwala. Vwala. Jan m te di n deja, n ap wè ke genyen ki pro, n ap wè ti ikòn sa, se pro, sa se moun ki peye, ki gen vèsyon peye yo. Ok, donk, la, m pa ta swete pran, m pa pral pran, non, m ap chèche pito yon foto ki pa gen imaj. Ki pa gen imaj, ban m gade, m ap chèche, n ap chèche, ki pa gen imaj moun, m pa bezwen foto moun, paske sinon, m p ap reyèl vrèman. Li pa twò bon ke ou fè sa sou entènèt lan. Men youn ki pa gen imaj, ban m eseye pran sa. Ok, m klike sou li. Sito ke m klike sou li, li di m la, m kapab pèsonalize template sa. Ban m klike sou pèsonalize. Epi, la, li ouvri pou mwen yon editè, yon editè Canva, ke nou abitye wè nan Word oubyen nan PowerPoint. Donk, ban m klike sou orijin la. M ap retire orijin, m ap make, pa egzanp. Anfèt, agoch la, nou ka wè lòt. Ok, nou ka wè lòt. Mwen genyen, èske m pa genyen, èske m pa genyen, evidaman, m te kapab pran foto pa m ki la, nou wè. E ban m pran, ban mwen pran, ban mwen mete foto sa, ok. Vwala. Evidaman, m sanble yon, m ap retire sa, m ap sèlman kite, m ap sèlman kite, m ap retire, m sèlman klike, m efase. Epi la, nou wè, m kapab seleksyone pozisyon. Epi nan pozisyon, li deja nan pozisyon, m chwazi milieu, la. Vwala. Epi m gon foto, rapidman, epi mwen, m klike sou share pou m kapab pataje. Pou m pataje, m ap jis seleksyone telechaje, download, here. Download, la yo di m ki tip de fichye ke m bezwen seleksyone, ke m bezwen telechaje. M kapab chwazi plizyè lòt opsyon, ok. M ap jis kite l PNG, epi m klike sou download. L ap pran kèlke segond, etan done ke fichye an pa lou. Vwala, li mete la. Donk, kounye an, mwen retounen, m ap retounen nan YouTube mwen. M retounen nan YouTube mwen. Fichye sa kounye an li sou machin mwen, ok? M ale tounen sou YouTube mwen. Ban m, e la, m ka upload on foto. Vwala, m klike sou upload a picture. Sonje m sot download, m sot download. Se sa, se li menm sa. Mwen klike sou li, epi m klike sou open. Vwala, la m kapab aranje l swivan jan m vle, etsetera. M ka crop li, fè l ti monte desann, tou sa, swivan jan m estime ke l bon. M panse ke li bon, m klike sou done pou m di ke mwen ok avèk foto an, jan li ye an. Vwala, m gon foto ki la kounye an. Epi, èske m pre pou m kòmanse kreye chanèl la? Mwen pre, m ap klike sou kreye chanèl. Vwala. Bon. L ap vire, nou wè, l ap load la, l ap travay. Epi, li pral ouvri ban m entèfas kote pou mwen antre enfòmasyon sou chanèl mwen. M ap pran yon ti poz tou kout. Vwala, li di m la ke chèn mwen ap kreye, ap kreye entèfas la pou mwen, pran ti pasyans. Ok? Donk, m ap tounen talè. E pandan se tan, nou menm, eseye fè sa n ap fè an. Sa nou wè m ap fè an, eseye fè l sou telefòn nou pou nou kapab rekòmanse ansanm. N ap wè talè. Ok, nou pral kontinye. E m espere ke nou gentan ratrape mwen sou telefòn nou oubyen sou laptop nou. E kote nou ye an. E kounye an nou pral kontinye. E kòm nou wè li sou, kòm mwen si nou wè li sou ekran an, YouTube gentan prepare pou mwen chanèl pa m. Chanèl mwen pre la, sa se chanèl mwen. Menm si l vid, men sa se chanèl mwen, ok? E sa se espas mwen. Dayè nou remake ke la yo gentan ban m espas pou m kapab kreye kontni si m vle. Men anvan m fè sa, chanèl la yon ti jan vid. Donk, m ka klike sou sa ki, sou bouton sa ki se pèsonalize chanèl mwen. Pèsonalize. Si m klike sou sa, oubyen si m klike la tou, y ap di m plis bagay konsènan chèn nan. Men m klike sou pèsonalize chèn nan, la. Lè w klike sou pèsonalize chèn nan, y ap ouvri pou ou yon editè, yon espas kote ou kapab edite. Byenvini sou YouTube Studio, m vle kontinye. Wi, m vle kontinye. Vwala. Ok? La, nou pral klike sou enfòmasyon bazik yo. Bazik, ok? Ki non mwen vle chanèl mwen an genyen? Ok? La, èske m vle rele l Je teste YouTube? M pa twò renmen non sa. La, m prale lan ChatGPT. M al nan ChatGPT. Sonje m sot mande ChatGPT 5 sijesyon pou non itilizatè m sou YouTube. Ban m di l, alò, fò m di nou ke sa ki enteresan avèk ChatGPT, se ke li pale kreyòl tou. Ok? ChatGPT pale kreyòl. M pral montre nou. Non, pa kounye an. Ban m kontinye sa an fransè. Ma chaîne YouTube traitera de questions diverses, de questions diverses sur l'actualité, quoi, l'actualité, la mode, l'éducation, non, l'éducation, non, l'actualité, la mode, quoi d'autre? Kisa ankò? Et cetera. Et cetera, ok? Proposez-moi, proposez-moi, m ka mande plis, 5 non. 5 non pour la chaîne. Ok? Je veux des noms de non. Quoi d'autre? Je veux des noms faciles à to remember. Des noms faciles à... Des noms faciles. Je veux des noms faciles et qui fonctionneront bien au SEO et marketing. Voilà. Voilà. Ouh là là. News Nook TV, Fashion Forward, Trendy Talks, I like that. Mwen renmen sa, Trendy Talks. M ap pran sa, m espere ke yo pa gentan pran li. Epi mwen tounen nan channel kote m ap customize. Mwen di m ap rele chèn mwen an Trendy Talks. M pa bezwen mete channel, Trendy Talks. TT. Trendy Talks. Ok? Epi ki handle Trendy Talks. Ah, yo pran Trendy Talks deja. M ka pran Trendy Talks 5 5. M ap eseye Trendy Talks pou kò l. Yo pran Trendy Talks deja, m si ke yo pran chèn sa. Come on. Ban m rele chèn nan Zen Pete. M ap rele chèn nan Zen Pete. Zen Pete. Vwala. Èske Zen Pete pran deja? Yo pran Zen Pete deja. Ban m ale tounen kot ChatGPT, ban m di li, ban mwen non sa yo, ban mwen non ki an kreyòl ayisyen pito. Enter. Dakò. Li di m Ayiti Aktyèl, Aktyèl Kreyasyon. Anfen, li ka ban m de ide. Pale pou Ayiti, Nouvèlte Mòd Kreye, Kanal Kreyatif Nouvèl Mòd Kreye. Anfen, ChatGPT ap touye m jodi an. Aktyèl Kreyasyon. An m di m pa renmen non sa yo. M pa renmen non sa yo. Ban m 10 lòt pito. Ban m 10 lòt pito. Enter. Enter. Vwala. Ok. Li ban m Artistik Ayiti. M renmen Artistik Ayiti. Kilti Koneksyon. M renmen Kilti Koneksyon. Ban m eseye Kilti Koneksyon. Ban m eseye Kilti Koneksyon. Kilti Koneksyon pa twò mal. Kilti Koneksyon. Kilti Koneksyon. Bon, mwen wè, èske, vwala. Bravo, bravo. Ok. La nou genyen, n ap kontinye desann. Nou bezwen yon deskripsyon pou chèn nan. Nou tounen ankò nan ChatGPT. Mwen bezwen yon deskripsyon. Ekoute, nou ka fè sa an anglè, an fransè, an kreyòl, an espanyòl, jan nou vle. Mwen, m jis ap fè sa avèk nou la an kreyòl. Men kite m di nou ke yon chèn ki an anglè, evidaman, l ap mache pi rapid ke yon chèn ki an kreyòl, paske odyans lan pi laj, e gen plis moun sou latè ki pale anglè ke kreyòl, evidaman, ok? Donk sa m ap fè l avè nou jis pou tès, epi apre, m panse ke m ap efase chèn nan, ok? Mwen bezwen yon deskripsyon ki gen bon SEO ak tags pou mwen mete pou chanèl la. Ok, byen si, l ap ban mwen deskripsyon. Bon, li ban mwen li an fransè. Avèk tag sa yo ke nou wè anba, ok? Vwala, m ap, la nou ka sonje mwen di nou se jis yon tès ke n ap fè. Ok, mwen seleksyone, m kopye, m vini la, mwen ale nan deskripsyon, m klike, epi, vwala. Sonje non chèn nan, non chèn nan se Kilti Koneksyon. Ale, li di bienvenue sur, nou tape non chèn nan la, Kilti Koneksyon. Kisa ankò pou nou chanje? Wè, m pa menm gade tèks lan menm. Sa vle di, se jis yon tès ke n ap fè, ok? Epi, sonje ke ChatGPT li rekòmande nou de tag. Tag yo enpòtan paske se yo ke algoritm YouTube la itilize pou refere. Se youn nan bagay ke li itilize, pa sa sèlman. Se youn nan bagay ke li itilize pou refere chèn nou an bay lòt, bay moun ki konekte, ok? Vwala. Men lè n ap ekri tag yo, li enpòtan ke nou mete yon dyèz, ok? Nou ekri dyèz, vwala, nou wè l tou sigjere nou aktyalite. Vwala. Nou ka mete dyèz Ayiti, Ayiti, etsetera. Donk, li sigjere nou de lis nou kapab pran. Mentnan, la, li di nou chwazi ki langaj nou genyen. M pa bezwen fè sa kounye an. Men yo ban nou chèn YouTube lan. Si nou genyen Instagram, si nou genyen lòt lyen ekstèn ke nou vle konekte avèk chèn nou an, se la n ap fè l. N ap klike la, ok? Epi n ape fè sa. Ok, globalman, m panse ke nou ok la pou enfòmasyon basic yo. Nou te kab antre email nou la si nou vle. Ok, mwen rekòmande nou antre li. Epi nou klike sou pibliye. Boom. Pibliye. La, si nou klike sou sa, l ap montre nou sou chèn nan, men gen lòt bagay m bezwen nou fè. Nou pral klike sou branding. Nou klike sou branding. M espere ke nou pa bezwen pran yon poz rapid. Nou gentan genyen foto pou chèn nan deja. La, nou bezwen yon banner, yon banner, ok? Se sa k pral parèt nan tèt chèn nan lòske nou parèt. E nou wè yo tou ban nou mezi, dimansyon ke nou dwe genyen. Donk, avan nou upload, fò nou kreye yon banner. La, mwen prale nan Canva. M pral nan Canva, timoun, les enfants, les amis. Voilà. La, m bezwen, kisa m bezwen? M bezwen yon YouTube banner. Ok? Epi, m klike Enter pou l chèche YouTube banner pou mwen. Pou m jwenn de template YouTube banner. Lè an prèske rive sou mwen, m ap pran nenpòt ki banner. Ok? M ap pran nenpòt ki banner. A, lè m di nenpòt, ban m di ke m ap pran price, ban m pran sa k gratis, ok? Ban m pran free. M ap pran sa ki gratis. Se pa ke yo de movèz kalite, hein. Yo de bòn kalite tou. YouTube banner, m te ka kreye yon blank. M te ka kreye yon blank, men m pa gen tan pou sa la kounye an. Donk, m ap pran, kiyès m ta pran la? M pran sa. Ok, YouTube banner. Ban m customize sa. M ap customize sa rapidman. M espere ke m ap chanje non an, m ap rele, m ap tape la Kilti, Kilti Koneksyon. M kwè se non sa nou te chwazi, wi. Kilti Koneksyon. Ya, la ou nou ka chanje yo si nou vle. La, m ta prefere ke nou mete yon lòt enfòmasyon, men nou ka toujou kite sa, se jis. Epi, ban m jis, m share, ok, pou m download sa rapidman, pou evite ke nou pa, lè an prèske bwè mwen. Men nou prèske fini tou, hein. Nou klike sou download, se menm bagay ke nou te fè talè an, ke mwen refè la, l ap download rapidman. Vwala, li fini, epi nou retounen, nou retounen, ok, nou retounen nan YouTube kote n ap customize lan. Epi la, nou di, nou klike sou upload. M espere ke banner nou an li bon, epi nou klike sou OK. Vwala, men kijan l ap parèt, Viewbon TV, la, epi nou klike sou done. Kilti Koneksyon. Vwala. Nou wè men kijan l ap parèt sou televizyon, sou tablèt, sou laptop, etc. Ok? Èske ou vle mete watermark sou videyo yo? Watermark se lè ou gen videyo epi ou toujou mete on, like, on, like, senbòl ou ki logo ou, etc. M pa bezwen fè sa la. Bon, si nou vle, m ka rapidman eseye. Ban mwen tounen la. M ap tounen la. Ban m di Crayon Design, YouTube watermark. Ok. M espere ke m jwenn. Si m pa jwenn, evidaman, nou ka pran plis tan pou nou chache. On lòt lè, men m si ke, atann. Si mwen vin la, mwen klike watermark, m ta sipoze jwenn. No, come on. Bon, m ap pran poz la, m pral konekte laptop mwen rapidman. M ap pran poz, m ap tounen kounya. Ok, nou retounen. Nou retounen. Ban m gade èske mwen jwenn, m ka jwenn yon watermark nan. Canva sanble genyen YouTube watermark. Vwala. Interesting. La ankò, m ap chwazi sa ki gratis. M chwazi sa ki gratis. Jan mwen di, kòm se jis yon tès n ap fè, m ap pran sa, epi, enteresan, m customize. Customize sa. Epi nou klike sou tèks lan. Nou klike sou tèks lan, ok? Nou klike sou tèks lan. Epi nou jis tape Kilti Koneksyon. Bon, nou ekri sa nou vle nou menm, wi. Ban m fè l fè de mo, espas. Kilti Koneksyon. Epi ou klike deyò. Vwala. Kilti Koneksyon. M p ap chanje anyen ankò. M ap jis pran l konsa, m ap rele sa Kilti Koneksyon. Koneksyon watermark. Kilti, Kilti, avèk yon L. Vwala. Epi m klike sou share. Sonje ke sa, se jis pou pèmèt ke download. Se jis pou pèmèt ke chak videyo ke w fè, li otomatikman parèt anba videyo a. Jeneralman nan kwen anba adwat nan videyo an, pou endike ke sa se videyo ke li ye. Menm si yon lòt chèn ta telechaje li, l ap toujou genyen, ban m retounen, l ap toujou genyen sa ki parèt anba li. Donk, m vini la, m klike sou upload, m seleksyone sa, m klike sou open. Vwala. L ap parèt konsa. Donk, m mèt di done. Ki bò nou vle l parèt? Èske se nan fen videyo? Èske se yon kote nan kòmansman? Oubyen nan tout videyo, kò videyo nèt, nèt, nèt? Sa depann de nou, sa p ap chanje anyen. Nou klike sou anlè a la, nou fini, publish. Kounye an, ann ale sou chèn nan pou nou wè kijan chèn nou an sanble. Vwala. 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 Donk, nou plizoumwen gen yon chèn ki pre pou resevwa enfòmasyon, done, kontni. Ok? Donk, nou fini avèk premye pati videyo sa la. M pral rapidman pran yon break. M ap pran yon break. Epi apre, n ap tounen avèk dezyèm pati an. Ok, donk, mèsi. M espere ke nou enjoy pati sa. E m voye chak moun al kreye chanèl pa nou. Epi, lè nou fin kreye l, voye link yo ban m pou m al verifye, pou m gade, pou m kapab ban nou sijesyon ke mwen wè. Dakò? Mèsi, epi bòn chans.